Tande grenn pawòl sa. Nan Matye 15, vèsè 13, tande ki sa l di. Jezi reponn yo, Si se pa Papa m nan syèl la ki plante yon plant, yo gen pou yo derasine l. Pa okipe yo, se yon bann avèg k ap mennen avèg parèy yo. Si yon avèg ap mennen yon lòt avèg, tou de gen pou tonbe nan menm tou. Ki moun ki pou preche w levanjil la? Èske se yon lemonn parèy ou? Se yon kretyèn pou ki preche w. Paske kretyèn se limyè pou klere tenèb. Men poukisa w oblije fache konsa? Poukisa w oblije ap fè kòlè konsa? Se yon kretyèn pou ki ba w, pou ki rale zòrèy ou vin jwenn Kris. Kris, Jezi p ap soti nan syèl la non pou l di w vin jwenn li. Se yon pitit li, yon sèvant li, yon sèvitè l, l ap itilize pou l ba w labòn nouvèl la. Enben, se ou menm avè l, le de avèg nou ye, n ap tonbe nan. Kite m pote yon temwayaj pou nou pito. Mwen te dòmi, m te fè yon revelasyon, m wè yon bèf te ban m yon kout pye la. Lè m leve demen maten, mwen jwenn yon boul moute kay san. Si m pa t yon vrèman kretyen t ap lite, m te sèvi Bondye. Ou konn kout pye sa, si l pa t mete m anba tè deja. Gen de revelasyon w fè, ènmi an pa vini pou l kite w non. Li pa vini pou l kite w, l vini pou l detwi w. Enben, se yon sèl kote wi, ou ka jwenn lavi ki p ap janm fini, se nan Jezi Kris. Si w ta jwenn yon sè, yon frè ta di w, chache Jezi kòm sovè pèsonèl ou, m pa kwè se yon move konsèy li ba w. Li ba w pi bèl konsèy la, paske gen yon tan k ap rive, w ap bezwen yon moun pou preche w levanjil, ou p ap jwenn ni. W ap bezwen yon moun pou priye pou ou, ou p ap jwenn ni. Chache Jezi kòm sovè pèsonèl ou, tande. Se sèl sa m te kapab di w. Paske dyab la move deyò a la, nan moman n ap viv la la. Ou pa wè jèn gason ap tonbe, jèn fi ap tonbe kouwè pay, kouwè dlo. Chache Jezi kòm sovè pèsonèl.